Jodi a jan w ap gade la do, sot achte kèk ti bagay mwen la. So, pral gen yon bas tou nèf ki rantre nan mezon djaz la, pral gen yon bas tou nèf. Nan wout la m al dèyè bas lan, ok. M pase nan shopping la. Fè ti distrè m. Ann al wè. Ok, aktyèlman la m ap antre nan lòj la. M rive. Donk m pral pran bas la, ou konprann. M pral pran bas la la, m pral chwazi. Hola, tudo bem? Ou konprann? M pral chwazi bas mwen la menm. Ay, m gentan nan lòj la la, ou konprann. Ann ale avè l. Hola, boa tarde. Tudo bem? Bon, la m poze m la. Pral pran bas mwen la dò. Gade pou wè. Zo bagay ki pral gen. La, la se bas sa la m gen ja. Bas mwen gentan kouche ap tann mwen la dò. Ay, m te gentan fin peye l. M sèlman potko pase pran l. Donk sa e bas sa la k ap aranje nan valiz li, ou konprann. Ok. Sa e koub m itilize l. Sa e koub m kapab itilize bas lan, m distrè m. Ok, la m anndan lòj la la. W ap jwenn tout sa w bezwen, nenpòt gita. Pral gen bagay, pral gen bagay. Pral gen bagay. Ok. Zo bagay pral gen nan djaz la la. Yeah, sa se je, batri, gita, tout sa w bezwen w ap jwenn yo la, ok. Se yon bagay konsa l ye. Sa se ti bas la, la k poste la. Donk, poste bò kote m. Talè m pral fè nou wè l byen. Pi byen paske m pral retire l anndan kapa, jisteman pou n kapab wè l pi byen. Ok. Ay, ti bagay pou m distrè. Ah, bas mwen gentan rèd nan do m la, so m ap kite lòj la, m pral lakay mwen pou m pran koub a. Koub a se espas sa yo rele anplifikatè, anplifikatè. E apre se li menm. Donk, m pran, m pral rele yon Uber la. M al lakay mwen, ok. Tchao, n ap wè lakay, ok. Tchao, man. Obrigado. Valeu. La m gentan deyò, m gentan deyò, donk m ap tann Uber. M pral rele l la. E pou m fon ti kite videyo a, pou m fon ti kanpe videyo a, aprè di m pral rele Uber a la pou m chèche m pral depoze m lakay mwen. E pow, pow, pow. Yeah, aktyèlman la Uber a gentan. Oi, boa tarde. Tudo bem? Vai, se eu for colocar isso aqui atrás, já, cara. Abriu? Tá bom. La Uber a gentan rive la, m pral mete koub la dèyè, jisteman. Se m p ap ka monte avè l, ou konprann. Kote m pral monte a. Yeah. La m mete. Mande koub mwen la. Tou piti, ok. E aktyèlman la, si n ap gade, donk m anndan Uber la, so, misye ap ban m gaz. Ap pase deyò. M pral lakay mwen. Sot dèyè bas lan la. Wè, misye pral pase fè yon ti gaz tou. Alò l te mande m èske l kapab fè yon ti gaz paske l pa gen gaz. E li pral fè yon ti kanpe la tou devan pou misye al fè gaz lan. Aprè sa lakay mwen dirèkteman. Pou m rive, m pral fè nou wè bas lan tout bas lan nèt pou n di m sa n panse. Ok, èske n renmen l? Bèl grenn bas. La m gentan ap antre nan ponp gaz lan kote misye pral fè gaz la, ok. Misye pral fè gaz lan la. Kare. So, m rive lakay mwen. M pral montre nou djaz lan, pou nou wè kòman l ye, ok. M mete l kouche sou sa. Se jan ke nou wè, m montre nou la. Ouvè je nou pou nou wè. Te met kab la la. Sa se bas lan, ok. Se bagay pou m distrè m, moun. Wè, sa son bas Tajima. So, sa se kab lan, anplis, m gen senti pou li, tout bagay. Antouka, donk, nou wè l, pa bezwen bay twòp detay de li. Sa se koubò a ki anba la. M te di nou sa koubò a, se sa ki rele anplifikatè. Ok. Lè m ap jwe l, m ap montre nou, n ap wè kòman son an ye, tout bagay. Pa ka ba w mèsi paske ou sot pran tout tan w, tout san w pou gade videyo sa ansanm avè m. Sèl konsèy ke m ka ba w, ou menm ki fin gade videyo sa, toujou bat lè w achte yon enstriman oubyen nenpòt lòt bagay ke ou ta vle panse achte a, toujou bat pou achte yon bon bagay, yon bagay orijinal e k ap dire. Se pa yon bagay w ap fin achte koulye a la epi demen si Dye vle ou gade l gentan pa ka sèvi ankò. E sitou, lè se yon bagay w ap achte pou la premyè fwa, se premye swa enstriman w ap genyen oubyen premye nenpòt sa l te ka ye a. Ann toujou bat pou son orijinal ke jan ke w sot gade nan videyo a la. Donk, sa se premye bas mwen ke m achte. E moun ki konnen enstriman an, y ap wè ke se vrèman, vrèman yon bas ki vrèman nòmal. Ok. E so, e l ap ban m tan paske se mwen menm ki pral sèvi ansanm avè l. Enstriman m se yon bagay m sansib pou li anpil. M pa lage l atè, m pa lage l nenpòt kote. L ap ban m tan ke m bezwen e tan ke m pa ta panse tou. Ciao, se te zanmi w Juvens for Life. M ap kwaze nou lòt videyo.